talè la, e nou nan antre Vilaj de Dye, nou ka konstate anfas mwen la gen yon blende. La m sakrifye vi m la, si y ap tire sou blende a, mwen menm m kapab pran bal. E nou ka konstate anfas nou la gen yon blende ki ap vini ankò. E sa fè 2 blende. E pakè a, nou konnen pakè a ankò, gen yon blende bò pakè a, e bò palè jistis. E nou wè sa, se moun ki ap antre nan Vilaj de Dye, ki ap antre al pran zafè yo, ki ap kite Vilaj de Dye. An nou share live lan, pataje live lan. E nou egzakteman nan antre Vilaj de Dye an la. Sa, men antre Vilaj de Dye an. Pou moun ki ap swiv nou la, pou moun ki ap swiv Tele Pam, nou nan antre Vilaj de Dye. Gen yon blende ki ap rive jwenn nou la. Bò Teyat Nasyonal la ankò, gen yon lòt blende ankò. Nou ka konstate. An nou share live lan, pataje live lan. Vwala. Blende yo, nou ka konstate blende yo la, ki ap travèse la. Va e vyen, ta sanble gen gwo dispozisyon ki pran pou yo antre nan Vilaj de Dye nan moman n ap pale la. Talè konsa nou pral oblije kite espas la paske nou nan zòn kote nou ye la nou sible. Depi mesye yo ap tire sou cha blende yo, nou menm nou deja viktim. Nou deja. Gade la, nou wè yon blende, yon blende ki kanpe devan pakè a li menm, e ki ap sekirize espas la. Ok, sa pou n ajoute tou, 72 èdtan ki deja rive, 72 èdtan ki deja rive, e yo di blende, nèg ki nan blende yo di moun ki ap sòti nan vilaj yo, yo ba yo ti rès jounen an, yo ba yo ti rès jounen an, pou yo kapab evakye, kite espas la, kite Vilaj de Dye. Yon fason pou yo mennen operasyon yo, pou moun pa viktim nan Vilaj de Dye. Èske se moun toujou ki ap kite Vilaj de Dye? Ta sanble se moun ki ap kite Vilaj de Dye. Vwala, moun ki ap kite Vilaj de Dye. Moun ki ap kite Vilaj de Dye, nou ka konstate, moun sa yo ki ap bote, e ki ap travèse kite espas la. Sa se kontenè yo, yo deja met la pou yo barikade wout la. Vwala, men kontenè yo. Vwala, men kontenè a, men kontenè yo, yo mete la nan espas lan la. Men yon lòt kontenè pi ba ankò, yo pral barikade wout lan. Ap swiv Tele Pam an dirèk, an dirèk la depi zòn, m kapab di tou pre primati lan la, nou tou pre primati lan, nou ka konstate nan espas sa la konn genyen plizyè oto Pax, nou wè yo deja fèmen pòt yo, anba ponp sa la nou ponp, nou wè plizyè blende, e pa plizyè blende, nou wè yon blende anba l la, deja ap genlè pran esans la. Nou wè gen yon blende tou ki ap franchi limit pou ale bò primati lan la. Se konsa nou wè sitiyasyon an prezante. Bonjou cheri, kòman w ye? Nou ap kite vilaj la, pa vre? Lapolis mande nou kite vilaj oubyen se mesye yo ki di nou kite? Lapolis ki di nou kite. Men èske w deja gen kote pou w ale? Mwen? Wi. M pral dòmi kay yon moun annatandan si m gen lajan pou m ka fèmen kay. Nan fèm kay ou te ye anndan an? Men nou wè pou kont ou, èske pa gen lòt moun fanmi w ki rete oubyen yo pa vle ale, oubyen se sèl ou ki deside kite zòn nan ou menm? Non, m pa gen fanmi bò isi a non, mwen nan Tibwa. Se sèl mwen menm avèk madanm ki te nan kay, nan boutik. E li m pral jwenn. Kijan sa, èske lè w ap sòti yo, yo pa ba w pwoblèm, yo pa enpeche w? Non, sa k anndan la yo pa enpeche, e sa lòt bò. An donk ou lò di sa lòt bò, ki se kisa? Lè di. Sa vle di pou antre mesye ki bò? Ki bò isi la. An pale de mesye polisye yo? Non, lòt mesye yo, polisye yo pa fè. Ou pale de gwoup Baz Pilat. Baz Pilat. Anndan vilaj yo lòt. Ok, gwoup ki bay devan bò teyat la pa vle kite nou sòti, men gwoup ki bay nan zòn sa kite nou sòti alèz. Wi, li kite nou sòti. Sa vle di la, èske ou prè pou tounen nan vilaj la ankò? Non. Malgre leta ta pwòp te anndan, ou pa prè pou tounen ankò? Sèl si ta vin gen yon bagay, m pa konnen. Dakò, se kisa ou ta swete menm? M ta swete pou vilaj la ta vin bon jan l te ye a. Men depi konbyen tan w ap viv nan Vilaj de Dye? A mwen menm, prèske, m vin, lè m te nan vilaj, mwen m te nan vilaj an 2004, apre sa m vin soti. M ale Tigwav, apre sa m te vin fè pitit, 2009 m te la. Men m pa t estat la. Tankou estat, tanzantan m konn al Kafou fè kay. Lè bagay yo te cho, m te anlè, apre sa m vin desann mwen. pa bon mwen. Direksyon ki bò w ap pran la finalman la? Mwen menm? Wi. Anndan la m prale. Ah, ok. Dakò, mèsi, se te yon plezi. Ok, mèsi. Dakò. Alò, vwala, e se konsa sa ye. E vwala. Men gen yon espas yo mete kanntenè, yo barikade l e pou moun pa travèse l, yo te di yo ap barikade l, y ap mete mi e pou m kapab di, pou yo pa wè vilaj lan menm, pou yo pa wè Bisantnè a menm, ta sanble gen, e sa yo fè, e gen yon moun nou wè k ap kite vilaj la toujou, ann fon ti pale avè yo.